Nou aleksteryè peyi an, depi kèlke jou nou kite Ayiti jan n te anonse l. Jodi a se samdi 11 jen 2022. Nou twouve nou nan peyi Meksik. Aprè peyi Meksik nou pral pwolonje vwayaj lan. M vin di nou, nou pa gen dwa enkyete nou de anyen de loksidan ap poze kòm pwoblèm anndan peyi an oubyen de aksyon y ap poze. Fòk loksidan konnen yo pa ka fè nenpòt ki bagay jodi. Menm si loksidan detere Petyon anba tè, menm si loksidan detere Bwaye anba tè, menm si loksidan detere Tousen anba tè, e menm si loksidan ta vle sèvi avèk yon pitit Tousen pou enpoze peyi a yon bagay, yo pa kapab. Paske jodi a peyi a gen lidè ladan l. E lidè ki gen anndan peyi an, se moun ki gen karaktè, se moun lemonn respekte, se pa nenpòt ki moun. Nan sans sa a, m ap di nou, otomatikman, yo te vin avèk Montana, nou pitit Desalin yo, nou konbat sa. Yo te vin avèk yon prezidan senatè pou yo retounen avè l ankò, nou konbat li. E jodi an, yo vle enpoze nou yon lòt bagay, yo pa kapab. Tout sa pitit Desalin pa vle, yo pa ka enpoze peyi an li. E sa k fè, nou pran responsablite nou kòm dirijan pou n di peyi an, fòk lemonn konnen, nou di a ment fwa, e fòk loksidan tande l, se sekirite nou bezwen avèk konsèy elektoral. Si n pa gen prezidan ki lejitim, si n pa gen yon palman, pa gen okenn akò nou ka siyen avèk okenn peyi. E, jodi an, si loksidan te vle ede nou avèk ensekirite, grangou, mizè, yo t ap ede nou. Yo p ap ede nou. Men yo vle enpoze nou sa yo vle, moun ki pou travay pou yo. Jodi an, fòk sa fini! E sa k fè, m di tout moun, lè loksidan panse li sistèm nan, y ap eseye masakre vizaj nou pou n pa ka pale. Pou moun pa okipe nou, non! E sa k fè menm avan m te sòti, m t al vizite Bodmè Limonad pou m te wè reyaksyon moun yo. Ebyen, loksidan wè, se vre w mete moun pou atake nou, men sa p ap mache. Ke moun ki nan dyaspora, ke jèn yo, ke tout pèp ayisyen an, yo gen gran dimansyon jodi an. Ke ouvriye yo, ke moun k ap travay nan leta, taksi moto yo, moun geto yo, moun seksyon kominal yo, yo gen anpil lespri. Ou pa ka jwe jodi an avèk difamasyon pou destabilize nou, sou baz pou anpeche nou pale, sou baz pou enpoze peyi an sa w vle, pou n pa ka revandike. Sa p ap pase. Pèp ayisyen, kenbe la. Nou pral pale avèk tout moun pou n jwenn yon solisyon a la manyè ayisyèn. Kenbe la pèp ayisyen, loksidan pa ka enpoze nou anyen jodi an, paske peyi a gen dirijan. N ap tounen pou n kontinye konsilte tout moun pou n jwenn yon solisyon, paske lefètke Ariel pa ban nou ni sekirite, li pa ban nou ni CEP, lavi chè ogmante, ensekirite, kidnapin, li oblije bay tèt peyi an e pou n chache yon solisyon a la manyè ayisyèn, pou se nou ayisyen ki pou enpoze yon altènativ pou òganize eleksyon rapid anndan peyi an, pou dote peyi an otorite lejitim ki pou pran desten peyi nou. Pèp ayisyen kenbe la pa lage, nou prale jiskobou, kite m kite Meksik, n ap kontinye vwayaj la. Mèsi anpil. Nou soti pou peyi nou, pou nou pèp ayisyen. Kenbe la pa lage. Pandan nou pa la a, yo pa ka enpoze nou anyen. Tout sa nou kont li p ap ka pase, se nou pitit Desalin nan pèp ayisyen. Kenbe la, pa lage. Mèsi Ayiti.